Kòman yon moun dwe vote se yon kesyon ki trè trè enpòtan. Paske lè n ap pale de vòt, youn nan bagay ke nou wè, nou jwenn anpil moun ki confuse, ki pa menm konnen kòman yo dwe vote. Paske gen moun ki pral vote apati, si w vle, sou emosyon yo. Gen moun ki pral vote tou sou sa yo wè. Gen moun ki pral vote sou sa yo tande. Gen moun ki pral vote paske moun nan te, m pa konnen, soti nan menm klas sosyal avè l, oudimwens sanble avè l, gen menm koulè, eksetera, soti nan menm lekòl avè l, eksetera. Se sou baz sa anpil nan nou vote. Men, nou pral wè jodi a la ke kesyon vòt la se pa yon bagay emosyonèl ke l ye. Se yon bagay trè kalkile ke l ye, e se yon bagay ki trè responsab ke l ye. Ou pa ka vote yon moun jan n di an deja paske l parèt prezidansyèl, paske vès li pi ble ke vès lòt kandida a. Depi w gade misye w wè l sanble yon minis, depi w gade l ou wè l sanble yon prezidan, Ayisyen gon mòd li di sa. Depi w gade misye, depi jan l abiye a se yon minis. Tèt chaje. Donk depi w gade misye ou wè se yon prezidan. Ou pa ka vote sou baz emosyon, ou pa ka vote sou baz akwentans. Ou pral vote apati de kalkil. E si w pa fè sa, ou nan dlo. Mentnan, lè nou di ou pral vote apati de kalkil lan, ki kote w ap ka fè kalkil la? Paske ou pa ka rete konsa, e pa yon kalkil matematik 1 plis 1 egal 2 li ye. Gon kote pou w al gade pou w jwenn kalkil sa, pou konnen kiyès pou w vote. Kote pou w al gade pou w jwenn kalkil sa, se nan pati politik la. Pati politik la, ann sonje sa, se li menm ki vitrin ki mete devan kandida, ki mete devan moun sa ki vin pale avè w la. Moun sa pa soti, m te ka di, se pa yon kout loraj ki fè l boum, li parèt sou, li soti nan pati politik. Mentnan, pati politik sa, li chita sou yon baz ideyolojik. Konprann byen, li pa just yon pati politik kòmsi li pa gen anyen l kwè. Li gen de bagay ke l kwè, fondamantal pou li, ke l pap soti nan faz sa, li pap soti nan kad la. Mentnan, lè yon kandida vin devan w, premye bagay ou bezwen konnen se pou familyarize w avèk ideyoloji politik moun nan, nan kisa l kwè. E jan m te di w lan deja, yon worldview oubyen yon vision du monde, se ansanm de kwayans ke moun nan genyen, apati dèkèl moun nan pral entèraji avèk politik, li pral entèraji avèk relijyon, li pral entèraji avèk kilti, li pral entèraji avèk edikasyon. Se tout sòm de kwayans sa yo ki ba l ankraj, baz pou l navige nan kilti la. La ankò, si w poko wè epizòd ki pale de worldview an, n ap ankouraje w al gade ansyen epizòd sa. Se apati de worldview, de vizyon di monn nan, ke moun nan pral konprann reyalite a. Apati de vizyon di monn nan, pral eseye konprann sa k ap pase e kijan pou l fè chwa pa l. Mentnan, yon pati politik, jan n te di an deja, li pwopilse, sa vle di l ap mache apati don motè. E motè sa a, li se yon motè ideyolojik. Mentnan, lè nou konsidere, pa egzanp, yon peyi tankou Etazini ki gen de gran pati politik, ki se pati repibliken an e pati demokrat la. Yo chak, yo gen motè ideyolojik pa yo. Moun k ap reflechi sou pati repibliken an e k ap reflechi sou pati demokrat la, yo pral wè ke pati repibliken an, motè ideyolojik pa l la plis yon motè ideyolojik konsèvatis. Moun k ap reflechi tou sou pati demokrat la pral wè ke pati demokrat la, motè ideyolojik li plis liberal. La, de mo kle sa yo, nou bezwen konprann sa sa vle di. Nou pral.